entèsepsyon yo. M ap salye peyi Dayiti. Bese radyo w la, e ou tande eksplikasyon ke m t ap bay sou afè zam sa yo. Wi, mwen tande w Yomona. Mwen te vle sèlman di ke mesye sa yo, yo pa nan peyi a sèlman yè. Mesye sa yo nan peyi a depi lavèy 18 novanm. E nou pale de sa plizyè fwa, sa sanble yo banalize l, yo pran li tankou se yon bagay vèbal, se pa vre. E mesye sa yo te vini sou pretèks ke manifestan ta pral anvayi Palè Nasyonal e ke pouvwa li menm, li anboche mesye sa yo. Pa konnen kòm mwen gen plizyè nasyonalite. Wi, gen Ris, gen Ameriken, gen Sèb. Wi, gen Sèb ladan yo. M pa konn si se le bras armé du Core Group B, men kanmenm se yon Core Group ke yo ye. Se yon Core Group ke yo ye piske gen plizyè nasyonalite ladan yo. Donk m pa konn si se bra ame a. Men se sou sòl, se sou responsablite gouvènman an ke yo la. Paske lè mesye yo fèk antre nan peyi a, yon enjenyè byen koni te rele prezidan an di mesye yo sou plas. E yè lè yo kenbe mesye yo, m pa konnen si sa n pa wè yo mare yo mete la ki fè yo rive metrize yo, men pou jan nèg sa yo te ye, pa kwè polisye nou yo te sifizan pou te kapab metrize mesye sa yo. E mesye sa yo gen a wè avèk anpil polisye ki deja asasinen nan lari a, e jis pou te afebli direktè jeneral polis la, montre ke l pèdi kontwòl enstitisyon an. Donk, mesye sa yo, gon gwoup nan yo nan moman n ap pale la a ki twouve yo nan vil Okay. Yo twouve yo nan vil Okay, gen yon gwoup ki twouve yo nan Latibonit, e nan zam ke yo montre nan ke lapolis sezi yo, genyen yo pa montre. Genyen yo pa montre paske yo jwenn mesye yo avèk grenad. Yo jwenn mesye yo avèk grenad nan men yo tou. Donk m pa wè yo montre grenad yo. E gen yon lis ke yo pa devwale. Pa konnen si dcpj oubyen lapolis ap rann popilasyon an sèvis pou kapab devwale lis sa a. Yon lis ke nèg yo genyen ki klè nan men yo pou yo ta asasine. E pami lis sa yo, genyen anpil politisyen, gen jounalis ladan li. E mwen ou fè anpil modesti pou w pa di kiyès ki te rele yo. Ebyen, ansyen sekretè deta Fritz Jean Louis te rele pou lage nèg yo. Le ministre de la justice, m pa konn si se minis jistis li ye apati de moman ke yo kenbe chèf gang, yo kenbe gang sa yo. Le ministre de la justice lui même a intimé l'ordre au commissaire du gouvernement pou l lage nèg yo. E Adouin Zéphirin, ansyen minis enteryè, nan kabinè prezidan an, rele pou lage nèg sa yo. Donk sa vle di ke mèsenè sa yo, kriminèl sa yo, ce sont des criminels d'État. Donk sa vle di genyen, se palman an, gon pòt de sòti devan popilasyon jodi an, pou l ta mete prezidan an akizasyon, dans la mesure où prezidan an itilize des assassins armés kont pwòp peyi l. Donk, m panse yo gon twou vid devan yo la a, si yo ta vle sove devan pèp la, pou lè chabadema ap fèt pou yo pa pase ladan l, yo gon pòt de sòti. Donk, mwen menm mwen kwè ke sa k pase la a, se pa yon bagay ki dwe rete konsa, se yon bagay ki dwe rive jis devan. Ki moun nou gen sou lis la? Sou lis la, Jean Mona, genyen de pèsonaj politik tankou Jude Célestin, Don Kato, Nenel Cassy, e Valière Beauplan, André Michel, Jean Mona Metellus, Marvel Dandin, Gérard Simon Dieuseul, genyen Mèt Morin nan Radyo Zenith, gen Rony Colin majistra an fonksyon. Donk gen de twa lòt non ki pa nan men m la a, men lis sa yo se sa m deja jwenn atravè yon sous polisyè depi yè swa, ke yo di, yo ta sanble gen yon gwo otorite ki di kenbe lis la, pa kite lis la fite. Ki fè ke lis la pa ka pran lari. Menm jan an, sa k fè m rele nan emisyon an, se pou m esplike kijan mesye yo koken Jean Mona. Yo gentan rele, lè yo kenbe mesye yo yè swa, gentan gen yon depèch k al jwenn Depatman Deta ki di ke opozisyon an t ap prepare yon koudeta, men yo rive metrize moun ki t ap fè koudeta a. Sa vle di, gang gouvènman an gentan pase tankou se gang opozisyon an ye. E pou sa m rele la a, non sèlman pou m denonse, men pou m di men men k ladann yo, pou yo wè si men sa yo nan lopozisyon. Tèt chaje. Alò, bon, èske, kisa pou n konprann nan bagay sa a la? Paske se de gwo koze, Prezidan Dera, petèt nou ka minimize l, si se vre, jan m sot di l la, ta gen men pouvwa nan yon bagay osi grav, sa, nou pa ka jwe ak sa. Non, se pa si se vre. Si Adwen Zephirin ap rele pou yo lage l, si minis jistis lan bay komisè gouvènman lòd pou yo lage l, si ansyen sekretè deta Fritz Jean Louis ap bay presyon pou yo lage l. Fò m di w, odepa Jean Monal, li pa t gen arestasyon non. Se te yon akonpayman l te ye paske yo te wè figi yon gwo otorite ke mwen menm poko ka revele, ki te ansanm ak mesye yo. Donk, se petèt paske yo wè otorite sa a la, yo te akonpaye yo. Yo te akonpaye yo pou rive nan kafeterya a, nan komisarya a. Se a se moman, lè yo vin enfòme wo eta majò lapolis la, li mande metrize mesye yo. Donk bagay la vin transfòme an arestasyon. Men si l te arestasyon o depa, m asire w, mesye sa yo t ap gentan touye 6 polisye sa yo. Yo pa t ap gentan rive lwen avè yo. Dakò. Alò, Prezidan Dera, sou lari a, sa k pase, nou wè jodi a gen yon ti akalmi, yon ti peryòd de repi, èske pèp la yon ti jan fatige oubyen se yon bagay ki klèman deside, ki sa k pase? Bon, se pa fatig, se yon meyè planifikasyon k ap fèt pou nou ale nan operasyon k ap rele SPS, san pran souf. San pran souf paske fas a sa nou gen la kounye a la, lè nou kòmanse dekouvri ke gen asasen ki deja sou plas pou manje nou grenn pa grenn, nou pa ka fè bak ankò, ni nou pa ka al nan chita negosye avèk yon gouvènman kriminèl ki gen sipò lakominote entènasyonal ke l toujou ap di mèsi. Donk kounye a nou konprann poukisa toujou gen mèsi pou kominote entènasyonal la, se paske gen yon kò gwoup ki gen bra ame, yon kò gwoup ki gen diplomat, yon kò gwoup ki gen asasen kriminèl ladan l tou. Donk yè swa y arete 8 nan manm kò gwoup yo. Antouka, mèsi enfiniman, Senatè Dera. Donk, ou toujou rete kwè ke Prezidan Jovenel Moïse pa ka ret sou pouvwa? Non, li pa ka rete nan faz kote n rive la, e mwen m panse ke nou fè enjonksyon, pèp ayisyen fè enjonksyon a tout diplomat ki akredite nan peyi a e ki genyen konpatriyòt yo nan gang sa a ke yo arete, nan gang mèsenè sa a ke yo arete a, pou yo soti yon nòt prese prese pou di ke yo pa rekonèt yo oubyen yo pa lye avèk yo. Sinon, pèp la dwe konsidere tout moun li wè ke l sispèk, li pa konprann, kòm grenn senk, kòm mèsenè, kòm asasen, epi se pase brigad vijilans e zewo tolerans fas ak moun sa yo, nan tout kwen peyi a. Dakò, mèsi enfiniman, mèsi e senatè Simon Dera Dieuseul. Mèsi e bòn joune. Dakò, e se te prezidan Dera ki li menm genyen lòt detay ke l te vle ajoute pa rapò ak sa nou di sou kesyon sila. Alò, natirèlman, responsablite Leta a, nou di l o kondisyonèl, se sèlman nou bezwen repons ofisyèl. Sa nou konnen ki vrè, sè ke sèzòm yo te arete, yo arete yo vre, yo toujou nan men lapolis, yo genyen dè zam, e ekipman trè sofistike, ekipman de gè, telefòn satelit, yo ka pale a nenpòt ki kote, kote yo vle, e nan men yo. Èske non yo vle di gran choz pou nou? Se Crocker, Kent Leland, Bajavic Danilo, Jankovic Vlad, Burton Talon, Christopher M. Osman, Dustin Daniel e Estera Michael. E se 8 yo arete, gen 7 etranje e yon ayisyen ladan yo. Yo te sou 2 veyikil san plak, men yo gen anndan machin yo plizyè plak dimatrikilasyon. Jan m di l lan, dans un premier temps yo te refize desann veyikil yo di ap travay pou gouvènman an. E zam sa yo, m pa menm bezwen di w, yo pa gen otorizasyon pou yo te genyen l, lapolis la pa t bay li. E yo di se labank nan brh ke yo te sòti o moman yo te arete yo a, men. Sepandan, yo pa t gen lajan, yo pa t jwenn kòb vrèman nan machin nan, piske yo te rele, PNH te rele jij de pè vin vèbalize, e sa yo te wè, vin fè konsta pou yo te wè nan ki eta ke yo te jwenn veyikil lan. E jan nou di w lan, mesye sa yo, yo twouve yo aktyèlman nan DCPJ, Direksyon Santral Polis Jidisyè, pou les suites que de droit, ankèt. E lapolis ki pa t pran presyon pou te libere mesye sa yo, paske te gen, jan nou sot di l lan, anpil tantativ pou libere l. Sa ta ka rive ke yo gen yon misyon ke y ap egzekite pou pouvwa a, men ki pa t oblije bay pwograme asasina. Nou pa, sa vle di nou pa fòseman di ke se te pou asasinen, eksetera. Sèl sa nou bezwen konnen, ki vrè misyon yo, sa yo te vin fè la a. Yo te pale d'on misyon devalyasyon nan BRH, men evalye kisa? Fòk gen de presizyon ki bay paske prezans nèg sa yo sispèk sou teritwa a avèk gwosè zam sa yo nan men yo. Lovensky, n ap obsève yon poz, n ap tounen toutalè avèk rès miz an kontèks lan.